Bonjou bonswa tout moun, nou konn non an deja, se Bob Medjo! Premye fwa nap fè yon emisyon epi yo gentan konn non an deja. Kijan yo poko konnen m nan? Mizisyen machann pate, ze a fig, aleken nan kapital la fin konnen m. Yo konn bliye moun ki dwe. Antouka, m sou kè m. Kè se bò goch wi. Bon ou pa menm konn kote kè w ye epi w panse w pral peye. Machann yo mele. Men ou konprann monchè, se paske kè m gwo ki fè m touche nenpòt pati nan pwatrin mwen. Oh! Nou bliye w wi. Sa w vin fè la ankò? Se enjenyè Maya wi, patnè nou te rankontre nan car wash la. Mwen se Wilbitch. Aktyèlman la nap swiv emisyon peyi a ki se Dan an pouri. Nou avèk zanmi nou la se yon zanmi m genyen pèsonèlman depi 12 an. Se envite espesyal nou genyen jodi a. Bon, enjenyè Maya, di piblik lan kiyès ou ye an kèlke mo. Ou di l deja, m se enjenyè, apre sa m pa vin rakonte vi prive m la. Epi piblik la pa te envite m nan emisyon. Enje, ou pa bezwen fache, se jis yon prezantasyon. Pa vin poze m kesyon difisil la non. Pa enkyete w monchè, nou pa pral mande w laj ou. N ap mande piblik lan pou li eskize nou de fèt ke kamera pa fin nòmal, se nan telefòn n ap jere sa la. Maximo, kameramann peyi a! Sitasyon jodi an Wilbitch. Celui qui veut atteindre un objectif lointain doit faire de petits pas. Saul Bellow. Se la nou pral pran premye poz nou, n ap tounen talè. Bonjou bonswa tout moun, apati 14 out 2020, chak vandredi depi l fè 7 è nan aswè, branche chanèl YouTube Extrapic la kote Bob Medjo ak Wilbitch ap prezante nou Dan pouri. Nou ta renmen konnen kisa ki dan pouri a? Ebyen, al gad sou chanèl YouTube Extrapic la, epi sonje abòne ak chanèl la pou pa pèdi youn nan emisyon nou yo. Repriz yo ap fèt chak dimanch a 7 è nan aswè sou paj Facebook Extrapic ak Instagram sou Extrapic 19. Apa misye ap bwè tout dlo a? Se 2 sèlman nou te achte, si l fini, ou mèt mouri swaf dlo ap fini emisyon an. Poukisa w chwazi jeni sivil? Se te rèv mwen depi nan vant manman m. Konbyen konstriksyon ou fè deja? M fè 140, san n pa bliye de ti kontra n jwenn. Ann pran pa egzanp 25 sa. Apre sa travay fè kay pa gen kòb ankò. Sa k koz sa menm? Kay yo vin modènize, yo pa gen plafonye, miltipriz, plonbye elektrisite ap plenyen paske yo pa jwenn djòb twalèt ijyenik, pase tiyo. Nou manke klè. Bon, pa gen kouran, pa gen dlo, sa yo pral pase nan PVC sa yo? E vre, e sa k fè madan Enkli di se lapli ki responsab dlo ann Ayiti a? Kòm anpil moun gen pano, se solèy la ki responsab kouran kounya? Ki pwojè ou gen pou zòn ou an oubyen pou Ayiti menm enjenyè Maya? Pwojè m genyen, se pa pwojè zòn, ni pwojè yon ti pati. Se pwojè tout Ayiti. Sa l ye menm, se, se. An, oke, oke, m wè sa w di an. Gwo pwojè, gwo pwojè. Oke, oke. Sa l di a se sa wi Bob. Oo, gen avni. Avan nou pran dezyèm poz lan pou nou fè plas ak kesyon piblik lan, n ap poze w yon dènye kesyon. Kijan w wè avni ti jèn sa yo k ap vini nan jeni sivil la? Trè bèl kesyon! M ap ba yo yon konsèy e ki trè enpòtan paske l ap itil yo anpil, anpil pou avni yo. Se pou yo kenbe fòmil matematik yo di, di, di. Paske pa gen ni de, ni twa chemen, se pwofesè matematik y ap devni. N ap retounen apre poz la. Bonjou bonswa tout moun, apati 14 out 2020, chak vandredi depi l fè 7 è nan aswè, branche chanèl YouTube Extrapic la kote Bob Medjo ak Wilbitch ap prezante nou Dan pouri. Nou ta renmen konnen kisa ki dan pouri a? Ebyen, al gad sou chanèl YouTube Extrapic la, epi sonje abòne ak chanèl la pou pa pèdi youn nan emisyon nou yo. Repriz yo ap fèt chak dimanch a 7 è nan aswè sou paj Facebook Extrapic ak Instagram sou Extrapic 19. Nou retounen apre poz la, nou pral pase ak 5 kesyon piblik la, apre sa pou nou pran konsèy enjenyè a sou pridans pou nou pran nan lwe kay san twalèt. Men avan sa, fòk enjenyè a ta di nou omwen kijan li ka jere dan blòk estidyo a pou nou. Bon, jan m wè estidyo sa ye la, kraze l al refè l yon lòt kote, paske m wè blòk yo byen boude nan mi an la. Mèsi wi enjenyè pou ide pouri sa. Bon, ann pati pou premye kesyon nou. Ann pati non Maximo. Enjenyè Maya, kòm se konsa mwen tande yo rele w, kilè w ap pote rès devwa dezyèm ane a? Kesyon misye a san fondman. Ann pran kesyon serye. Ann ale non Maximo. M ap gade emisyon an Dèlma, m felisite nou pou emisyon Dan Pouri an. Kesyon pa m pou enjenyè a, se konbyen tan ou genyen nan domèn nan? M salye tout moun Dèlma, m an non radyològ. Mwen pale anpil pa w! Depi 2014 m ap frape, sa vle di m gen 5 an nan domèn nan. Non Enje, ou fè erè. De 2014 a 2020, sa fè 6 zan wi. An, ou kontwole 2020 an pou yon ane? Men zafè w. Maximo. M branche nou Kafou. Kesyon pa m nan se ki kote 25 sad yo ye? N ap salye tout moun Kafou yo. N ap salye Sendy Snob ki gen espwa grandi toujou. Blakawout oh oh! Ki emisyon grapyay sa mesye? Enje, ban m di goud sou ou non pou m ba Maximo pou yon balèn 2 a pou n fini emisyon an. M pa gen anyen. Menm telefòn mwen pa gen aplikasyon balèn sou li mesye. Sa n ap fè menm Wilbert? Ebyen, ann fini emisyon an la. Mesye, degaje nou fini paske biwo a sanble gen pinèz. Ou ta di sa nan zòrèy nou menn. Menm nan fè nwa tèt misye long wi. Ou pa wè sa Bob? Tèt misye egzajere vre. Fò nou achte plak a 5 balèn wi paske mayengwen ap fini avè m. N ap di yon gran mèsi ak piblik la. Nou pwomèt nou ke sa p ap repwodui ankò. Se la nou mete yon fen ak emisyon nou pou jodi an, ki se Dan Pouri. Nou te avèk Bob Medjo. Will Beach. Epi enjenyè a genlè gentan ale, pase m pa wè l di anyen. Bonjou bonswa tout moun. Se avèk anpil plezi pou nou pote emisyon paw la ki se Tan pou ri. Nou konn non an deja, se Bob Medjo. Will Beach. Jodi an la nou jere pwoblèm kouran, menm ke nou poko finalize sa, koz se yon solisyon pasyèl. N ap mande piblik la ekskize nou pou ti pwoblèm sa. Jodi an la nou pral gen yon envite trè trè espesyal se, se, kijan l rele ankò Bob? Na va ekskize Wilbitch mezanmi, sanble l gen kèk fanm gwòs li pa janm sonje anyen. Brèf, nou gen yon envite espesyal ki se, se. Ann kite sa Bob. Maximo, ou pa sonje kiyès nou te di n ap envite a? Non, m pa t okouran si t ap gen emisyon jodi a non. Maximo, fòk emisyon an fèt wi. W ap degaje w chache yon moun deyò a pou emisyon an fèt. Fè rapid menn, piblik lan kòmanse enpasyan, pran premye moun ou jwenn nan. N ap pran yon ti poz, n a retounen rapid vit. Lè ou menm avè m te timoun lekòl, se nan po kaye nou te konn sèvi. Kounye a, pitit nou gen avantaj tab adisyon, tab miltiplikasyon, gran fòma 17 22 ki p ap pete je yo pou yon kraze monnen. Kontakte nou nan nimewo sa yo oubyen pase nan libreri La Pléiade nan Bwa Patat lè w ap monte Kanapevè. Sa ap evite w fè kalkil, al peye yon ane lekòl de fwa. Fè chwa entèlijan sa a menm jan ak lòt paran fè l deja. Ou p ap regrèt. Nou retounen aprè poz la, envite espesyal jodi an se Kaka Dyab! Bonswa Kaka Dyab, pale nou enpe de ou. Patnè sa ki antre avè m la, li di m se manje y ap bay. Kounya pou jwenn manje fòk ou pale de ou? Ala ti peyi vin di papa. Ou fèk vin isit menn. Ou pa konn dan pouri? Dan pouri? Sa k dan pouri a? Oh oh, Wilbech, misye pa konn sa k dan pouri a. Se yon emisyon tout moun sou planèt la branche wi. Yo Wilbech, m pap ba w manti, te gen yon ekstraterès ki mande pou m bigòp li wi. Bon pa bigòp li menn. N ap bigòp blengendeng sou planèt Mas. M pap ba w manti Bob, Blengendeng nan pa sanble yon non ekstraterès non. Ou konn yon non ekstraterès deja? Mesye, m wè n ap fè diskisyon. M ap deplase san manje la non. Bat pou souf ou pa etenn balèn nan non. Pou jan misye grangou la, souf misye pap ka rive nan balèn nan. Nou pran m pou ti souf pout mesye. Talè m etèn li. Non! A pa fè sa kaka. Fòk ou met dyab la dèyè l wi pou piblik la pa panse se betiz. An! Kounya moun yo plis pè kaka ke dyab. Mesye, se swa nou ban m manje oubyen m sezi balèn nan. N ap pran poz la pou n jere kaka dyab. N ap tounen talè. Mesye ke du love, ke du love. Epi map di tout moun ke pa gen ni 2, ni 3 emisyon nan peyi a ke kijan emisyon tout planèt la rele ankò mesye? Dan pouri. Yeah! Nou panse m tap bliye non an? Dan pouri. Mesye, kot kesyon yo? Apa nap fè kapris? Si nou pa poze m kesyon, map poze nou wi. Ebyen frè, pale nou enpe de ou. An, tout sa m t ap di yo, se pa de mwen m t ap pale? E si n pa poze envite yo kesyon sa ankò? Li t ap bon wi. Jan m wè koulè po ye la, li pa parèt natirèl. Paske mwen wè dwèt ou yo gen senti nwa. Ou fè karate? Depi kilè w te konnen m? Sa se koulè bebe m wi. Ou tonbe baby kolo? Èske w kapab ban m yon ide de kisa m ka fè pou m ka vin pèch menm jan avè w? Pou lwen wi. Koulè po w la se Kafou l ap soti pou l vin Pòtay wi. Kanmenm, ou ka toujou eseye. W ap pran 2 milit asid batri, yon bwat lèt klowòks pou w ka derasinen koulè de baz sa Wilbeach. Si w tande po w pa fè tchwii, ajoute 2 kiyè sèl fen, 3 kiyè bikabonat. Mèsi anpil anpil. Ou se chimis tou? Awè, chimis mwen ye. Kijan w ka teste si yon moun ap flite lò sou li? Trè fasil, jis di l, apa w ap douko? L ap reponn, Non, se bouton m ap retire. S on savon bon m eseye, m pa mache. Epi w ap wè l fache fache. Kiyès ki envante douko menm? Misye te rele Bobistò, nèg Jeremi. Èske w pa pè nan pase krèm konsa pou w pa disparèt? Paske m wè w kòmanse pal. M pa pal non. M briye. Epi, konbyen fwa m di nou m p ap douko? Ou santi w blanch nèj ou jòn solèy? Humm. Anvan nou pran pòz piblisitè pou nou fè plas ak kesyon piblik lan, n ap poze w yon dènye kesyon. Ki konsèy ou kapab bay moun k ap douko yo? Ki danje ki gen nan sa menm? Bon, douko a pa yon bon bagay ditou. Ou wè m se yon moun wouj? M bezwen pwodui pou m nwa. Lè w douko a, ou montre w pa fyè de ras ou ye a, de koulè w, de ras ou, ou montre ke ras ou a enferyè pa rapò ak koulè w vle pran, ki pa vre ditou, epi gen gwo konsekans negatif sou sante w. E se la n ap pran dènye poz nou, n ap retounen talè. Nou retounen apre poz la, nou pral pase ak 5 kesyon piblik la. Maximo, ann kòmanse non. Catherine, m ap swiv emisyon an Fontamara. Kesyon pa m pou Grimo a, èske ou pa konn detenn rad ak koulè po w? M ap salye Frances Metellus k ap koute nou Fontamara. Epi m ap salye Lebrun. Trè bèl kesyon, Miss Catherine. Se jis yon koulè natirèl mwen genyen. Sa pa gen okenn efè sou rad. Ann pati non Maximo. Malika, se machann aleken devan studio a. Manje jodi a fè 6 wi. N ap tou pwofite big up tout machann aleken. Nou se yon ekip manman bon kè an Ayiti. M ap salye Daline Pierre, Francia Sekou. N ap salye Jadid Dinesca. N ap di l anpil love pou pil balèn sa yo li voye nan studio a pou nou. An, se kredi nou te achte manje a pou mwen? Mesye oo! Nou pral nan paradi tou vivan. Mesye, telefòn nan pral ti chaj. Degaje nou fini emisyon an vit. Maximo, ou gaspiye nou. N ap di tout moun se te 5 kesyon nou t ap pran, gen yon ti pwoblèm teknik, n ap oblije kite nou. Sa n ap fè, n ap toujou poze 3 kesyon yo, epi nou reponn tèt nou. Paske. Bonjou bonswa tout moun, se avèk menm kè kontan nou pote emisyon paw la pou ou ki se Dan Pouri. Nou avèk Bob Medjo, Will Beach. Bob, ou kwè se studio a sa? E pa pèdi m pèdi? Ebyen, se travay nou te pwomèt, se travay n ap travay. Pou jan m ap gade la, gen sinistre ki antre la wi. Extra Pick, sponsor ofisyèl Dan Pouri. Ey, Bob, staff Extra Pick la fè yon travay serye wi la. An pasan, moun ki bezwen videyo piblisite, mizik antikomik, ekri sou 47 74 98. Yo, Bob, ou poko wè videyo nèg yo fè pou BIC a? Nèg yo fè youn pou Fantom tou wi. Gen bagay, gen bagay! Yo, Will Beach, apa envite a poko vini? Ou pa konnen depi se pa randevou anbasad ou genyen ak Ayisyen yo pap pa anreta? Nèg la diplome, li pa respekte lè. Pa konn sa k nan tèt yo. Ebyen, ann fini emisyon an la, Bob. Nou pa enpav. N ap pran yon poz pito. Si doktè a vini, n ap retounen apre poz la. Si doktè a pa vini, n ap tou pa retounen apre poz la. Ou menm ki se jèn atis, ki pa gen mwayen pou fè yon videyo konplè, ou menm beatmaker ki bezwen bèl videyo pou met sou beat ou pou lage sou rezo sosyo yo, Extra Beat ap jere w yon ti komik k ap kouvri tout mizik la, menm jan ak videyo sa. Jis tcheke nou nan nimewo sa yo. Nou retounen apre poz la, nou avèk envite espesyal nou pou jodi a. N ap kite Bon Bagay prezante tèt li pito. Nèg sa, menm dèyè do l nou pale byen de li. Ebyen dòk la, prezante tèt ou non. Mwen se doktè Katchapika. Talè, talè Bob, se envite sa nou t ap gen jodi a? Mwen raple m se te avèk doktè Mario m te pale pandan semèn nan wi. Dat doktè Mario pa an sèvis, se mwen k ap jere pasyan yo pou li wi. Ebyen dòk la, kontinye non. Mwen se yon dantis espesyalize nan rache dan moun sèlman. M gen 10 an nan domèn nan, m gen anviwon 500 pasyan ki pase anba men m. Mwen resevwa 498 manda deja. Ou konnen, engra k ap bay manda, fè byen se fwèt. E m poko janm gen yon pasyan ki pase 2 fwa anba men m. An gwo, men kisa m ye. Ebyen, nou pral poze w de twa kesyon, menm ke kesyon sa yo se te pou Doktè Mario m te rezève yo. Mesye, nou ka pran yon ti poz? Paske m bouke anpil, se kouri m kouri vin la wi. Maximo, n ap pran yon poz tou kout. Nou retounen apre poz la byen rapid. Nou pral pase ak kesyon. Èske w ka di nou dòk la, poukisa w fè chwa dantis lan? M fè chwa sa, se paske m wè twòp moun foure dan yo nan sa k pa regade yo. Se sa k fè m spesyalize m nan rache dan. Ki pi gwo difikilte ou jwenn nan rache dan? M te gen 2 pasyan ki te tèlman gen gwo dan, m pa t jwenn kle pou dan yo. M fè yo batay jiskaske youn rache dan lòt. Oke, oke. Nan tout dan w rache yo, ki dan ki te make w menm, dòk? Sa k te make m nan, se yon dan zòrèy m t ap rache pou yon pasyan. M te oblije rache 3 dan devan pou m te ka alèz pou m rache l. Èske w pa konn kwaze ak pasyan ki gen movèz alèn menm? Mèsi pou kesyon sa. Mezanmi, m pran twòp kou. Souse dewodoran avan nou vin rache dan nou. Doktè Katchapika, ki konsèy ou ka bay piblik la menm sou kesyon de swen dan? Bon, konsèy nou ka bay piblik la se sispann debouche bwèt lèt ak dan nou, boutèy. Ban m tradui pou yo, doktè. Doktè a di nou sispann ouvri mamit, boutèy bwason ak bèk nou. M konprann jan w vle m pase konsèy la. Sispann bwose dan nou chak Sensilvès. Evite twòp asid, twòp sik. Doktè a pale avè nou wi, dan joumou dan kanèl yo. Mezanmi se la nou pran dènye poz nou, n ap tounen toutswit. Nou retounen apre poz la byen rapid. Nou pral pase ak kesyon piblik la. Maximo, ann pati non. N ap swiv emisyon an Lagonav. Kesyon pa m pou doktè a, si m vle toujou gen tout dan m yo a 80 lane, kisa w panse m ka fè? M ap salye tout moun Lagonav yo. M ap tou pwofite voye love la bay Charles Givens, Peter Ezechiel Evera, Josier Ivensky Evera. Se trè fasil. Jis rache tout mete yo nan yon bokal. Yon lòt moun. Mezanmi woo! Maximo! Mwen se Senta. Kisa w fè ak dan yo lè w fin rache yo? N ap tou bigòp Moléon Horizon des Jeunes k ap fè yon gwo travay sou YouTube. N ap salye Akim 7, Lòbe Loubi. Bon bagay. Trè bèl kesyon, Miss Sentaniz. Mwen netwaye yo, pase silikòn, flite espre, vann yo pou dan lò. Ann ale yon lòt kesyon. Ann lage non Maximo. Papouch, respè pou emisyon an mesye. Dòk la, sak fè yon moun pa ka mòde ak jansiv? Epi nap tou di Zara ak Presilus, moun ki pa gen dan yo, yo mèt fè nou wè jansiv yo. Nap konprann sa yo anvi fè a. Mesye, yo fèk rele m la wi. Yon pasyan kap tann mwen la pou yon dan fè mal. Kòm doktè a ale mezanmi, se la nap tou pwofite mete yon bout nan emisyon an. Menm ke dòk la pa t ale, emisyon an t ap toujou kanpe. Paske yè swa m manje yon espageti ki deranje m. Woo ak gaz li jwenn wi. Maximo, fèmen vit, m pa ka kenbe ankò. Moun ki ekri nou nan kòmantè YouTube yo, n ap tou salye yo. Mezanmi, fò nou pa neglije ekri nou nan kòmantè yo pou nou ka konn kòman emisyon an rive sou nou. Bonjou, bonswa tout moun, se avèk anpil plezi ke nou pote emisyon paw la pou ou ki se Dan Pouri. Nou avèk zanmi nou Bob Medio. Will Beach. N ap tou pwofite salye tout moun k ap swiv nou an Ayiti, Repiblik Dominikèn, Etazini, Chili. Tout kote nan mond lan, menm moun ki mouri yo di emisyon Dan Pouri an rive sou yo. So much love pou tout moun ki write nou nan kòmantè yo pou di jan yo love travay la. Toujou sonje abòne ak chanèl Extrapic la epi pataje l ak tout kontak nou yo pou love la ka pi oksibe. Si nou wè anglè k ap vide la, se paske nou gen Teacher Shakespeare nan kay la. Teacher Shakespeare. Oh, teacher, ou pa gen lòt non? Mwen rele Scott Kawashimiya Shakespeare. Wilbitch, ou pa bezwen goumen ak non an, jis di teacher. Avan w vin ak yon envite nan studio a, mande l non l tande. Ebyen, anbreye bouch ou Wilbitch. Ebyen, prezante w non teacher. Mwen se pwofesè anglè. Mwen gen 7 an nan sistèm edikatif la, m ap fòme filozòf nan domèn mwen an. N ap pran yon poz, n ap retounen talè. Nou retounen apre poz la, nou pral poze teacher a de twa kesyon. Poukisa se pwofesè anglè ou chwazi? Te gen yon frè m pandan m t ap fè twazyèm, li ta pral Chili, li tou pase m plas li a. Avrèdi mesye, se pa mwen ki fè chwa, se chwa ki chwazi m. Mwen wè sa di teacher. Ou rive nan twazyèm epi w ap fè kou nan filo. Elèv yo pa konn kole w? So, ki bò ou pral kole m sa? Depi m antre nan sal la, fin plen tablo a. Apre, m boule lè a nan pale bagay gason ak fanm ak yo. Ou konnen se sa yo renmen. W ap sezi tande, si w rive lekòl la, y ap di w se mwen ki pi bon pwofesè. Ki kote w aprann pale anglè menm? Ki bagay pale angle sa? Mwen just pran nenpòt tèks sou Google, plake sou tablo a. Avantaj mwen genyen, menm li m pa li yo. Pou jan m tande anpil pwofesè ap plenyen paske yo pa byen peye yo, kijan w fè fyè konsa? Ann serye mesye, pou jan lavi sa di la, kisa yon moun ka fè ak 400 goud chak mwa? Kòman 400 goud la teacher? Se 2 zè de tan m gen chak semèn, yo peye m 50 goud pa è. Na imajine n mesye. Ebyen, kijan w fè viv teacher? Chak semèn, mwen vann elèv yo yon valè kopi. Ata menm egzamen an m konn vann yo tou. Ki rèv ou genyen antanke pwofesè? Pwofesè pa gen rèv isit, se dòmi, leve al fè kou. Ban m di nou yon bagay ke nou gendwa pa t konnen. Pale avèk nou non teacher. Lè m pral fè kou mesye, se mi dèyè lekòl la m vole. Paske chak machann devan lekòl la ap tann mwen avèk yon manda wi. Bagay yo di vre wi. Mesye, aprè 7 an, m te rive achte yon kamyonèt. Poutan, lè m al fè kalkil la, se kòb kamyonèt la m dwe wi. E kòb kopi yo ak kòb egzamen yo, kisa w fè ak yo? Nou fè kòmsi nou pa konnen si fanm egziste. Ki konsèy ou ka bay pwofesè k ap soufri menm jan avè w yo? M p ap soufri mwen menm. Konsèy m ap bay lòt pwofesè k ap soufri yo, olye pou n mouri TB, kòm nou pa ka achte kamyonèt, ke nou chofe adwat. Nou pral pran dènye poz la, n ap retounen talè. Nou retounen apre poz la, nou pral pase ak kesyon piblik la. Maximo, ann lage non. M ap swiv emisyon an Gérald Bataille, lè teacher a di tout pwofesè al fè chofe adwat la, timoun k ap vini yo, kiyès k ap fòme yo? E n ap big up tout moun Gérald Bataille yo, e espesyalman Jonathan Crépin, Steve Medor! Mercury Zara, Shania, Roselyne Fekia, Daniel Destiné ki toujou swiv emisyon an. Lè w pwofesè wa konprann. Kesyon swivan mesye. Hey! Oxymoron ale non. Teacher, kòm ou se pwofesè anglè, toule mesaj sa pou nou silvouplè. Ok, ok. Yeah, thank you so much. Mesye, yon lòt kesyon. Kisa Sandra di la teacher? Lè nou pale anglè na konprann. Kote n pran la Bob? Maximo. M ap swiv emisyon an Kwadèmisyon, mande pwofesè èske l ka rive konte jiska 20 pou mwen. Mezanmi, m ap big up tout moun Kwadèmisyon yo, moun Klèsin, espesyalman Dave Melky Senprè. M p ap reponn kesyon misye a non, paske misye antre nan vi prive m. Mesye m ale. Teacher ou mèt rete, n ap anile kesyon an. Goodbye. Mezanmi se la n ap tou oblije mete yon bout nan emisyon jodi a. Nou te avèk Bob Metro. Wilbitch. Bonjou, bonswa tout moun, se avèk anpil plezi pou nou pote emisyon pa w la pou ou ki se Dan pou ri. Nou toujou avèk zanmi nou Bob Medjo. Will Beach. Yo Will Beach, avan gen yon moun ki rele m, li di m apa se yon ekip bann atoufè nou envite nan emisyon an sèlman. Sa w reponn li menm? Mwen di l se sa nou jwenn pi fasil nan ti peyi sa. Ebyen jodi a, n ap fè l wont. Nou pote pou nou nan kay la yon nouvo ribrik, ki se Konesans anplis. Chak fwa nou remake radyo sa la, ebyen se yon nouvo ribrik nou pote pou ou. Nan ribrik Konesans anplis pou jodi a, nou avèk yon enfimyè k ap vin pale nou de yon bagay trè enpòtan, ann tande avèk nou. Bonjou, bonswa tout moun ki branche emisyon an. Mwen se yon enfimyè, jodi a mwen pote kèk enfòmasyon pou nou sou yon sijè ki ase enpòtan. Sijè nou an se alitoz oubyen movèz alèn. Alitoz la se lè bouch moun nan pa gen bon sant. Nòmalman nan bouch nou gen kèk bakteri ki responsab pou degrade manje nou manje yo. Bakteri sa yo, yo renmen sa yo rele pwoteyin nan anpil. Lè yo fin manje pwoteyin nan ki nan manje nou manje yo, yo gon odè ke yo degaje ki pa gen bon sant ditou, se li menm, se sa ki responsab movèz odè bouch moun nan genyen an. Nou konn remake tou lè n leve nan maten, bouch nou konn yon jan sèch, li pa gen bon gou, epi li pafwa li konn gen move sant tou. Tout sa se paske nou gen glann salivè nou yo ki responsab pou sekrete saliv, ki pou fè bouch nou toujou mouye. Sa ki rive se ke lè n ap dòmi, glann sa yo tou, yo dòmi. Donk yo pa fè travay la. E bakteri sa yo, yo renmen kote ki sèk pou yo taye banda. Lè nou fin manje, nou ka remake nou gen kras ki konn rete nan fant dan nou, ki konn rete sou dan nou, epitou nan lang nou. Kras sa yo, si nou pa debarase nou de yo, se yo menm ki pral pèmèt ke bakteri sa miltipliye nan bouch nou, epi pou l degaje move zodè. Gen plizyè rezon ki ka koz moun nan gen movèz odè, tankou, men pi gwo rezon an se moun ki pa byen pran swen dan yo avèk bouch yo. Aprè sa, nou ka jwenn si moun nan sot manje zonyon kri, si l sot manje lay, si se yon moun ki bwè kleren anpil, si l fimen. Epi gen kèk lòt maladi ki ka koz moun nan gen yon movèz alèn tou, ki se sik, si l malad nan fwa, ak si l malad nan lestomak. Kounye a se konnen kisa pou nou fè pou nou konbat movèz alèn sa. Pou n ka rive konbat li, sa pral depan de kisa ki koz li. Etan done ke 90 pousan moun ki gen movèz alèn se paske yo pa gen yon bon ijyèn dantè, nou pote kèk ti konsèy pou ou. Premye bagay ou ka fè se bwè anpil dlo pou toujou kenbe bouch ou mouye pou bakteri yo pa jwenn kote pou yo taye banda. Dezyèm bagay la se byen pran swen dan w. Itilize yon fil pou retire kras nan dan w, mwen pa di fil dantè egzakteman, paske m konnen se pa tout moun ki ka jwenn li. Itilize yon fil pou retire kras manje ki rete nan fant dan yo, epi byen bwose dan yo omwen 2 fwa pa jou, byen bwose lang nou. Lè n ap bwose lang nou, fò n byen foure bwòs la jis nan fon lang nou tankou nou prèt pou n vomi. Se te tout enfòmasyon sa yo mwen te pote pou nou. Mwen espere ke y ap itil nou. E mwen di nou mèsi paske nou t ap koute m. Epi tou pa bliye, se pa paske nou gen dan pouri pou n gen movèz alèn. Nou konnen enfimyè a branche emisyon an la, n ap redi l yon gran mèsi pou konesans sa li pataje avèk nou. Bob, gen tripotay ki bezwen wè figi n. Ya wè figi l lòt ane. Jodi an la nou pral gen yon gwo atis ki pase nan kay la la ki se Zikens. Yow, Bob, m poko konn atis sa non. Kisa l konn fè? Sa l konn fè ankò? Depi m di w atis, li konn fè yon bagay. Ebyen oke frè. Sa k ap fèt menm Zikens? Prezante w bay piblik la, di sa w konn fè, sa w regle menm. Tout moun konn non an deja, se Zikens li ye. Jodi a la m pase nan kay la la, m vin pwomèt yon mizik ki titre Marijuana, m fè ak yon patnè m. Tweet li ye mesye! Ak ki atis ou feat la menm Zikens? M feat avèk Am. M bliye non Zaan nan. Oh! Ou pa ba Maximo woule mizik lan pou piblik lan? E pa patnè gwo crâne nan ki dèyè kamera a, misye genyen l deja wi. Ebyen Maximo, woule l non. Maximo mèt fèmen bagay sa tande. Maximo, se sa k mizik la oubyen ou fè erè? Mizik la wi frè, tweet li ye tonton. Kèk fèy kenèp li sot rale pou bòz wi. Ann pran poz la, n ap retounen talè. Nou retounen apre poz la, nou pral poze atis la de twa kesyon la. Poukisa se chwa sa w fè menm? Valè lòt bagay ou ka al fè. M fè yon chwa. Se paske alepòk m te wè rap kreyòl prèske mouri Zaan. E m vivan toujou menn, sa pa ka fèt! Bon, jan m wè a la, se ou ki vin touye rap la wi. Kiyès ki enspire w menm? Se G-Bobby Bon Flow ki enspire m mesye. Misye ret nan may mwen tankou yon ikon wi. Fè respè w non. G-Bobby ka leve vin kase kou la wi pou krim sa w sot ban n tande a. Konbyen mizik ou gen sou albòm nan menm? Albòm nan gen 23 mizik. Gen 3 ki fini, rès 20 yo poko ekri. Maximo, woule lòt yo pou nèg yo non. Pa kwè piblik la anvi tande l. Ann pale pito. Konbyen tan ou pran pou ekri mizik sa nou sot tande a la? Yow, m se yon wil, m pa nan chita ekri mizik klik. E tankou la ou wè sa m di w la Djega. Èske w pase nan yon gwoup mizikal deja? Mesye, se yon gwo bout kesyon wi nou poze la. Nou pa konn si se kesyon an, men li bèl. Epòk 2007 a 2009 yo, mwen te nan yon gwoup mizikal ki te rele Pikliz Clip. Li te gen 15 nèg ladan l. W ap jwenn Wilbrèch, Soft Touch, te gen Vlips, te gen Kwèch. Ou pa bezwen kontinye, sa va, sa va. Ayisyen nèg sa yo te ye? Yo pa t fin Ayisyen non. Te gen ladan yo ki te sòti Latibonit, Okap, Jan Rabèl. Se la n ap pran dènye poz nou, n ap retounen talè. Nou retounen apre poz la pou nou pase ak kesyon piblik la. Toussaint, Zikens, ou rive sou mwen anpil ak mizik ou a wi. Si m ta vle achte albòm nan, ki bò m ap jwenn li? M ap salye tout moun Gran Gwav yo. Daniel Destiny. Anpil love wi frè, m pap vann album nan a kè non. Map vann mizik yo grenn pa grenn. Ok zanmi. Maximo, ann ale non. Edline, m ap swiv emisyon an Chili. Apre chante, kisa w fè ankò pou w viv? M ap salye tout moun Chili yo. M ap big up Estenfil, Lawoch, Fanm Leyogàn, Miss Telisma, Miss Fabiola, Jonathan Robus. Sista Edline, aprè chante, m fè mizik pou m viv wi. Èske w santi tèt ou klè Zikens? Oh, ala mwen sonnen pou m pran yon paf wi. Ban m yon minit jwè. W ap pran yon nway bòb. Non, ou mèt distro. Yo, e ou Will Beach? Kòm ou fòse m Zikens, ban mwen non. Ah!